Hello YouTube, byenveni ankò sou chanèl paw la. Depi w sou chanèl sa ou pa ka pa jwenn bagay. Mwen envite w abòne ak chanèl la e bay videyo sa yon like, pataje l pou yon lòt kapab dekouvri l. Ebyen nou gen Fednaelle ki ta pral reponn Dadou kote Dadou ta pral fè konnen Fredly te envite Fednaelle nan inogirasyon kote Fredly tap inogire biznis li, ebyen Mari Fednaelle ki se Wender Legal pat dakò pou Fednaelle ale nan inogirasyon an. Ebyen, Dadou ta prale pi lwen pou l fè konnen sak fè Fednaelle ale san otorizasyon Wender se paske Fredly se mennaj Fednaelle. Mezanmi guys rale ti chèz nou paske nan video sa gen anpil koze. Ebyen men repons Fednaelle ta pral bay Dadou. Dadou sispann, si w rayi Fredly ak Wewe di l, pa fouye m nan sa, e pa mete Wender ladan l tou. Ou gen lontan w ap eseye pale de mwen mal jis paske w gen pwoblèm ak Fredly. Fredly se manadjè mwen depi 2020, Wender se mari mwen. Mwen pap janm aksèpte yon kontra oubyen bay yon èd san mari m pa ban m aksè a. Jan w di a kote m ye nan twou a fòk mari m ban m chofè ak sekirite pou m deplase. Ou gen lontan w ap eseye detwi m ak bouch ou. Maryaj mwen tou. W ap mete bouch sou li. Sispann Dadou sispann. Paske mwen se lanati ki fè jistis pou mwen ok Ebyen Fednaelle fè Dadou konnen li pap janm aksèpte yon kontra oubyen bay yon èd san ke maril pa okouran e Fednaelle ta pral fè Dadou konnen li menm se lanati kap fè jistis pou li E Fednaelle ta prale pi lwen poul di Dadou. Chak ou fin pale lèd de mwen o maryaj mwen. Ou di Wender ou konnen. Si wap frape Fredly fòk mwen frape Fedna tou. Paske se mwen ki limyè a. Dat ou pat pale de Fredly. Paske ou pat janm wèl nan rezo. Kou ou wè louvri biznis lan, mal sipòtel ou gentan ap fè djòl wifi. Ou gentan di marim pat vle. Mwen kondwi katrè poum ale sipòte Fredly Jean Baptiste san otorizasyon mari. Ou pa tap rim djòl wifi. Dadou sispann fouye fwayem nan afèw Dadou djòl bouyon sispann. Ebyen se konsa Fednaelle ta pral bay Dadou yon repons piman bouk kote Dadou ta pral fè konnen Fednaelle al sipòte Fredly men mari Fednaelle pat okouran li pat aksèpte pou Fednaelle ale. Ebyen m pral kite nou tande vèsyon pa Fredly a. Bay avi paw nan espas kòmantè di kisa w panse.